jodi a, se te yon fèt ki te genyen. Mentnan, kesyon n ap poze, pou ki rezon maryaj sa fin fèt jodi a la, ak ki enterè, ki objektif li, kisa l pral bay kòm rezilta? Paske, èske gen pawòl k ap pale, gen negosyasyon ki pou fèt antre otorite yo avèk zòn kote ki gen moun ki gen zam nan men yo? E kòm nou konnen ke Raboto se kote ki gen anpil zam ilegal k ap fonksyone, e se kote ki gen plizyè gwoup ame ki pase, nou pase de ame Kanibal a gwoup Rezistans, eksetera. E nou konnen ke anpil nan mesye sa yo gen zam nan men yo. E jodi a, nou remake ke youn nan moun m ta ka di lapolis te pi ap chèche nan zòn nan, se Jerry Bien-Aimé. Nou te remake ke Jerry Bien-Aimé te avèk polisye yo jodi a. E gen Wenther Etienne, ki menm si se pa yon nèg moun konn wè avèk zam nan men li, men se pòt pawòl gwoup Rezistans, e nèg ki gen zam Raboto yo. Donk jodi a, nan videyo n t ap wè yo, nou wè ke, enben, Wenther Etienne te prezan nan Raboto pandan lapolis t ap fè entèvansyon. E n konnen ke Wenther Etienne se youn nan nèg ki te gen pozisyon pi ekstrèm pa rapò ak lapolis, se nèg ki te toujou ap fè lapolis menas nan kad nan mouvman k ap fèt anndan Raboto. Donk si jodi a Wenther Etienne prezan, Jerry Bien-Aimé, ki se youn nan, m ta ka di, nan bra rezistans ki genyen nan Raboto, te prezan, sa vle di ke, sa ta vle di ke maryaj la, li vrèman konsome. Mentnan, kounye a, ki objektif li? Èske se nan kad antant ke otorite yo ap chèche fè ansanm avèk gwoup moun ki gen zam anndan peyi a ke sa fèt? Oubyen èske se nan kad, m ta ka di, rechèch k ap fèt pou gen sekirite nan Latibonit lan? Paske mesye Raboto yo, si yo kolabore, menm jan gen efò k ap fèt nan Ba Latibonit, gen de nèg ki gen zam k ap kolabore, ki mete tèt yo ansanm pou kapab konbat, menm si se de fason, m ta ka di, aleyatwa, pou ta konbat gwoup teworis Savyen an, men pa gen ankenn menas, pa gen ankenn rezistans pa rapò a gwoup, pa egzanp, Kokorat San Ras, k ap evolye nan zòn nan Wo Atibonit lan, nan zòn Lestè, Lakwa Peris, ki gen pòs de peyaj yo la, e yo toujou, anpil moun nan popilasyon an toujou repwoche mesye Raboto yo dèske yo ta youn nan zòn k ap pwoteje mesye bandi Kokorat San Ras yo, paske ke se la mesye yo vin dòmi, se la lè yo atake yo, yo vin pran refij yo, se sa moun yo di. Yo di tou ke se la nèg yo gen fanm, se la pitit yo ye. Donk, se kòmkwa Raboto ta vin sèvi kòm yon baz aryè pou mesye Kokorat San Ras yo. Donk, kounye a, èske antant sa a pral fè ke maryaj ki genyen antre lapolis avèk mesye Raboto yo, èske li vle di se yon divòs ki fèt antre mesye Raboto yo avèk mesye Kokorat San Ras yo? Paske, dans un premier temps, Meyè te konn fonksyone, te konn batay akote de mesye yo, sitou nan peryòd peyi lòk, nan peryòd te gen batay ki t ap fèt kont rejim Jovenel Moïse lan. Èske sa ta vle di ke se divòs yon bò epi maryaj yon lòt bò? Si se vre, èske sa pa pral di ke nou ka menm gen espwa ke pwoblèm ensekirite a ki nan Wo Atibonit lan, li ka kòmanse jwenn yon solisyon? Petèt ke se kesyon sa yo n ap poze, nou pa konnen, piske nou pa okouran de kiyès ki t ap fè negosyasyon yo, kiyès ki pèmèt ke negosyasyon sa a li abouti pou lapolis rive fè antant jodi a avèk mesye Raboto yo, kiyès ki te alatèt mouvman sa a, ki moun ki t ap fè negosyasyon, kiyès ki te kòm prensipal negosyatè yo, nou pa konnen. Èske lapolis gen de nèg nan, de moun nan sosyete sivil lan ki te abòde mesye yo pou yo? Èske se yo menm kòm otorite nan lapolis lan ki te antreprann demach la pèsonèlman yo menm? Oubyen èske gen de lidè politik ki te yo menm bay tèt yo misyon pou te fè, m ta ka di, antant sa ki jwenn jodi a ant lapolis avèk mesye Raboto yo? Nou pa konnen. Antouka, se jou k ap vini yo ki pral di nou kisa bagay la ye, paske kounye a la, menm nou menm, nou nan spekilasyon, se spekile n ap spekile, se panse n ap panse, gen tèl bagay sa ta vle di, men nou pa gen ankenn done presiz nan men nou ki ta pou fè ke nou analize e pou n bay yon opinyon, m ta ka di plizoumwen egzat de desizyon ki pran jodi a la pou ke lapolis penetre nan Raboto e nou wè te gen yon sòt de bra dsi bra dsa k t ap fèt ant popilasyon an e de nèg nou konnen ki ame nan Raboto e avèk lapolis. Donk, se kanmenm yon trè bòn inisyativ, se yon bon lide, men kounye a, kisa sa pral bay kòm konsekans, kisa sa pral bay kòm rezilta? Il n'est que d'attendre e n ap swiv e ki gen kapasite pou nou wè bagay yo, ki pale a tout moun tou. Nan jou k ap vin la yo, n ap konnen kisa bagay la ye e rezilta yo pral di nou èske maryaj sa li te nesesè oubyen si l pa t nesesè, kisa l ap pote kòm kontribisyon pou kominote gonayivyèn nan e kominote Wo Atibonisyèn nan an patikilye. M p ap rete anpil avè w paske pandan n ap pale la a, e men m te tyen aske aswè a m te patisipe nan emisyon an pou n te kab gade de kokennchenn evenman sa yo, Mirbalè avèk sa k pase nan Gonayiv jodi an. Èske rekonsilyasyon oubyen antant sa a ki rive fèt ant lapolis, sosyete sivil, otorite minisipal, otorite depatmantal yo, èske l ap pèmèt gen yon sese-d-fe? Èske l ap pèmèt ke sitiyasyon an li amelyore? Oke? Pou rann ke moun yo sispann konnen de sitiyasyon ki ekstrememan difisil nan viktim nan kouri prèske chak jou pa rapò avèk nèg ki gen zam. Se de kesyon ki ap poze. De fèt, n ap rete tann. Si Jerry ki gen non l tout tan ap site, m kwè e dènyeman Jerry manke kite po l. Se nan menm kesyon konfli teryen. Oke? Se nan menm kesyon konfli teryen. Si gen antant ki rive jwenn, Èske kontansye yo, yo vide totalman? Gen on polisye sou Latibonit, Stevenson Jean alyas Sonsonn. Mesye Raboto trè asid anvè misye. Èske ansanm kontansye sa yo mete sou tab la, yo vide pou n pa pèmèt pandan swa mesye ki nan Raboto yo ap chèche lapè pou omwen yo moutre ke yo pa gen pwoblèm avèk lapolis, yo fon alyans sensè bò kote pa yo. Èske nou eseye donk gade tout ti pwen, tout ti pwen ki ka pèmèt ke sitiyasyon an vin deteryore, ki ka rann batay eklate, Raboto e lapolis nan nivo depatman Latibonit? Antouka, n ap rete tann. Si lapolis nan Gonayiv, ki akonpanye avèk otorite yo nan Latibonit, jwenn chans yo rantre nan katye popilè Raboto, yo deklare yo rekonsilye avèk abitan k ap viv nan zòn nan. E enfòmasyon ta fè kwè se le directeur départemental de police dans l'Artibonite, se li menm ki te gen responsabilite e otorize de polisye, de manm nan popilasyon an, nan sosyete sivil la pou leve ansanm barikad yo, enben, n ap ret tann lòt sa k ap gen pou vini, swit nesesè yo. Nou aswafe de lapè. Èske kounye a tou, e si gen yon bagay konsa ki fèt nan Raboto, èske, kòm se sou lidèchip direktè depatmantal polis lan, èske l pral fè menm bagay la nan Savyen? Èske l pral fè menm bagay la nan Lakwa Peris? Zam nèg Raboto yo pa t ap kidnape moun, yo p ap touye moun. Men zam Savyen yo sonje se moun ki ap touye. Zam Savyen yo sonje se moun ki ap kidnape. Zam Savyen yo sonje se moun ki ap dekapitalize. Zam kokorat 100 ras yo se pòs peyaj ke yo mete. N ap ret tann. E li vrèman enpòtan. Se yon etap enpòtan, nesesè. Se premye gwo aksyon. M sonje Jean Louis Paul Ménard vini nan direksyon depatmantal polis lan e li fè plis ke 1 an, 1 oubyen 2 zan. Li fè 3 gwo polis kouche devan direksyon depatmantal. Sa depi w ap pase w ap di sa se èv Jean Louis Paul Ménard. Ok? Apre sa pa gen gwo aksyon k poze ankò. M vreman swete se pa yon aksyon e konsa ke wo kòmandman lapolis lan ki la a, pou moun pa di lè l te vin la l pa t fè anyen, pou l gen sa nan achiv li, pou l gen nan ajannda l, pou l di ke li te vin Latibonit, li te jwenn Gonayiv te divize, gen kote ke lapolis pa t ka rantre, gras avèk li menm li te pèmèt ke lapolis rantre. M vreman swete se pa sa ki ap boukannen, ki ap kwit la. E m swete ke sa tou, li pote on maryaj. Paske m sonje, Ti Wil te deklare se paske li te soti nan yon rankont nan yon wikenn avèk lapolis pou yo t al atake Kokorat 100 Ras epi aprè yo t al ba l bal nan Kasandra. Yo te manke touye l nan Kasandra. Andedan tout sa yo, fò nou eseye donk gade. Èske sa ki fèt lan? Lapolis konnen li gon bagay ke l manke ki pèmèt ke l pa ka bay rezilta kote nou tout konnen an, Li konn mesye sa yo, yo te ansanm, yo te nan mouvman ansanm, yo te nan manifestasyon ansanm, yo te nan mete dife, yo te nan kraze ansanm. Yo gen modpas sa yo konn ki yo ka antre, èske se sa k pèmèt alyans lan? Si se sa, bravo! Paske mesye Raboto yo, yo viktim de plizyè gwo batay ke yo fè anndan peyi a. Malerezman ke yo pa janm gen nanm pou yo batay pou tèt yo. Yo batay pou moun. Yo batay pou politisyen ki chanje lavi pitit yo, lavi madanm yo, lavi pa yo. Yo kreye plizyè mega antrepriz ki pa menm nan depatman an, ki pa menm gen chans pou yon ti nèg ki nan Raboto pou l jwenn kote pou l ale. Gwo biznis pou yo travay, pou yo degaje. Yon gran katye pou renome ke zòn sa a genyen nan kad batay politik ke yo fè. E Se ta dwe yon zòn ki ta gen de gwo pwojè. Nou tout nou konnen kantite gwo lajan ki dekese e rantre nan pòch, pase e pa lapòt, soti pa lafenèt, epi bagay la rete menmman, parèyman. Antouka, ti mesye, m vreman swete ke nou rive konprann ke nou rive nan yon moman nou dwe batay pou tèt nou. Nou dwe batay pou Latibonit. Nan batay pou Latibonit, n ap jwenn e sa ki ap vini pou nou an. Mwen menm mwen kwè nan batay byennèt kolektif. Nan batay byennèt kolektif, byennèt pèsonèl la l ap vini. Li enpòtan pou nou pa kite nèg manipile n, nèg sèvi avèk nou pou jere afè pa yo. Taks pyès sitwayen pa ta dwe ap rantre nan trezò piblik lan. Pou jiska nouvèl òd, jiskaske otorite yo konprann nou se moun, n ap viv nan yon repiblik demokratik. Gen fason nan repiblik demokratik yo ke yo wè moun. Gen fason ke yo trete moun. Se pa jan ke y ap fè l la la a. Paske yo gade n tankou se de kana sovaj. Y ap trete nou tankou se bèt. Men, nan modèl konpòtman ke nou gen, nan jan ke nou aranje nou, nou montre ke nou se bèt vre. Paske nou dakò nenpòt sa nèg yo fè nou, nenpòt jan nèg yo konpòte yo, e nenpòt sa ke nèg yo di nou fè, ke n te wè ke li ap deranje nou tout nèt, li pa nan enterè nou, nou dakò, nou mache ladan l. E de la etan, nèg yo pwofite. Nèg yo pwofite de tèren lib ke nou ba yo a, epi yo kontinye ap tòtire n, yo kontinye ap fè n pase mizè. E yon pèp ki trè fasil, yon pèp ki fasil, yon pèp ki abòdab, e nan tout nivo, nan tout dimansyon. Yon pèp ke w ka pran, ou mennen, ou kondwi l, e tou senpleman, ou bezwen ba l ti minimòm ke l bezwen an. Pèp ayisyen pa gen twòp bagay ke l bezwen. Li di mouche Leta, Mwen bezwen sekirite. Bezwen sekirite pou m deplase de la avèk la. Pou omwen ke m ke m ganye pen kotidyen mwen. Se sa ke moun yo mande. Moun yo pa mande lòt bagay non. Tout pale anpil ke w wè k gen la a, sitou nan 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 yon depatman tankou depatman Latibonit, kòmsi moun Latibonit te gen lòt pwoblèm. Bon, yon depatman ki se grenye de la repiblik, yon depatman k ap bay tout peyi a manje, ki lòt pwoblèm ke w panse ke Latibonit genyen ankò? Apre pwoblèm ke nèg politik, nèg ki nan sektè prive dèzafè mete la a, ki se pwoblèm ensekirite jeneralize ke enplante nan nivo depatman an. E sèl pwoblèm sa ke Latibonit genyen, Latibonit pa gen lòt pwoblèm ankò non. Se pwoblèm ensekirite a wi. Nou rezoud pwoblèm ensekirite a jodi a, Latibonit ap di moun ki nan leta yo koze k gade yo l pa ba yo regle anyen pou yo wi. E m kwè nèg ki nan leta yo yo konnen sa. Yo sèvi avèk Latibonit tankou s on ti jwèt, ou konprann, chak fwa ke yo bezwen regle afè yo, yo vini la, yo vin gade, yo jere tèt yo epi yo di zafè. Malerezman ke nou gon pèp ki pa gen, pèp la pa gen pyès pwoblèm. Pèp la pa gen pwoblèm avèk pèsonn. Pa okipe moun k ap di w, monchè, e moun Latibonit, yo di. Latibonit pa gen pyès pwoblèm avèk pèsonn. Depi w tande ti sa yo mande w la, ou ba yo l, monchè yo te yo te gentan twò zanmi w. Yo pa t gen pwoblèm avè w. Anpil fwa lè w tande yo nan e voye ale, se paske se paske nèg manipile yo. Paske majorite moun yo se nan jaden yo. Pa gen nèg ki fè politik asid, asid nan nivo depatman an. Pa okipe nèg. Nèg yo aranje yo, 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 yo kondwi moun yo, yo sèvi avèk moun yo chak fwa ke yo bezwen al fè, al, al, al nan pouvwa. Chak fwa ke yo bezwen pran pouvwa, se sa ke yo fè. Men moun yo se nan jaden yo ke yo kwè. Men yo vin fè moun yo parese tou. Yo vin enkilke nan tèt moun yo, monchè nou pa ka, ou pa ka rete, ou pa ka rete kòm peyizan la tou senpleman pou rete nan jaden an tou senpleman, fòk ou fè politik. Yo rann tout bagay nan peyi a politik, tou senpleman pou yo kab regle afè pa yo. Ok? Yo dekouraje moun yo nan kreye pwòp richès anndan peyi a. E apati de sa, depi yo dekouraje moun nan, yo fè moun nan p ap travay, moun nan vin depan. Ok? Moun nan, moun nan te mèt endepandan depi tout tan l te, depi tout tan l t ap viv, enben depi nèg politik la vin rantre nan jwèt lan, nan jwèt koken ak mètdam ke yo antann pou yo fè e pou yo rann ke tout moun zonbifye anndan peyi a. Ebyen, apati de sa, li aranje l, e li byen zonbifye moun nan, li fè moun nan bliye pwòp tèt li nan responsablite ke l genyen nan batay pou chanje kondisyon de vi l. Li lage moun nan kòm tout nèg ap fè politik. Epi, yo kondwi n kote nou ye a. E de fèt, mwen kwè ke, e nou menm kòm jenn gason, jenn fanm ki nan nivo depatman Latibonit, wi nou dwe fè politik, men èske se politik ki pou detwi, politik ki pou kraze a? Depi kilè n ap fè politik pou n kraze, pou n retire ansanm valè, ansanm kalite ke Latibonit genyen? Se te grenye de la Repiblik ke yo te rele nou wi. Depi kilè ke n pa gen non sa ankò? Men, sa pa anpeche vagabon ki mete n nan sitiyasyon, ki fè n pèdi repitasyon an, yo menm afè pa yo ap mache. E ou menm, èske afè pa w ap mache? Èske yo janm panse ak ou? Ou nan grangou, ou nan ensekirite, kote moun sa yo? Èske w tande yo? Kisa yo di? Ki pozisyon ke yo pran? Dayè yo menm, yo pa nan ensekirite, yo gen sekirite yo menm. Ke l te senatè, ke l te depite, ke l te ansyen delege, yo tout y ap envesti. Yo di w kounye a, e yo te fin bay tan ke yo te gen pou yo te fin bay avèk Latibonit lan, e kounye a y ap batay pou pwòp tèt pa yo. Y ap jere kesyon biznis yo. Epi kote k te leve yo an diyite a, e moun ap mouri ladan l, sa pa di yo anyen. Antouka, ban nou gade lòt enfòmasyon anko. 95 pousan biwo vòt pou referandòm lan deja disponib, daprè sa Jacques Céis Joseph, ki se youn nan manb Konsèy Elektoral Pwovizwa a. N ap raple, e gen 3 nan 3 depatman ki reprezante 60 pousan nan elektora a ki anba kontwòl gang. Èske nou rive konprann? Ok, 3 nan 10 depatman jewografik peyi a, ki reprezante 60 pousan elektora a, li kontwole pa gang ak zam. Ok, men pou Jacques Céis Joseph, li deklare ke tout bagay sanse prè pou kesyon referandòm konstitisyonèl. Ay nèg yo pa wè, yo pa tande, nenpòt jan yo pral nan eleksyon. Y ap fè referandòm konstitisyonèl, y ap fè refòm konstitisyonèl. Ke tout moun mouri anndan peyi a, y ap fè refòm konstitisyonèl. E defèt nou tout tande gen de òganizasyon, asosyasyon ki di se pa pwoblèm konstitisyon ke peyi a genyen vre. E nou konnen se pa pwoblèm konstitisyon ke peyi a genyen. Se pwoblèm aplikasyon lwa yo. Wi, konstitisyon 1987 la e li gen pwoblèm. Men èske nou janm aplike l alalèt? Nèg yo gentan fè yon kòb la. Kounye a, yon gwoup nèg ilejitim, yon gwoup nèg ki dekriye eskandal koripsyon, yo k pral fè refòm konstitisyonèl. N ap gen pou n regrèt si n pa aranje n pi bonè se granm maten pou gen ese dontan gade dega ke nèg sa yo ap fè anndan peyi a la. N ap regrèt. Dayè nou wè se yon pakèt blofè ke yo ye. Dènye sa yo sot fè Mibalè la moutre se blofè ke yo ye. E nèg yo ap aranje yo pou yo touye bokou plis moun anndan peyi a. M vle ke nou konprann sa. Se sa ke nèg yo ap antann yo pou yo fè. Nèg yo bezwen touye bokou plis moun anndan peyi a. Kòmsi lè yon gwoup nèg deplase, ou antann, w al kamoufle, w al kabwe yon popilasyon. W al di popilasyon an, monchè, pwoblèm ensekirite ke w genyen an, w ap rezoud li, paske w ap chèche posiblite pou satisfè tèt ou, pou satisfè boujwa k ap sèvi avèk resous ki ap soti nan zòn sa a, ke w livre bay gang. Se menm jan an nan Latibonit. Nèg yo livre Latibonit la bay gang, e nèg yo kontinye y ap fè bè yo, nèg yo kontinye y ap byen jwi, epi yo lage yon bon pati nan depatman an bay gang. Yon komin tankou komin Petite Rivière de l'Artibonite. Yo kite se gang k ap kontwole l. Se pa san rezon ke yo fè l. Yon komin tankou Gwo Mòn. Nèg yo fè l, yo gen rezon, yo gen rezon pou sa. E yo gen de moun ki dikte yo, ki di yo se konsa pou yo fè l, jan w wè yo fè l la. Yo gen de moun ki vreman di yo, monchè se sa pou yo adopte. Se konpòtman sa ke yo dwe genyen. Antouka. N a gen pou nou, n ap wè klè, n ap gen pou nou wè klè, n ap gen pou nou konprann, e lè n ap konprann nan, n ap gade, n ap wè lougawou, se nan mitan fanmi ke lougawou a ye. Nan jounen refleksyon, Federasyon Nasyonal Kazèk nan peyi Dayiti te òganize jounen 17 jen 2025 la nan vil Okap, sou tèks konstitisyon an, Pwofesè Belangelo ki te entèveni pou te denonse prese prese oubyen mache prese ki genyen e nan pwosesis sila a, pandan l mete aksan sou kantite konfizyon ki genyen nan tèks ke yo pwopoze sitou nan avan konstitisyon an. Divès vwa kontinye ap leve pou di nèg yo poukisa y ap prese konsa a? Kòb la cho e kominote entènasyonal la ap met presyon. Kounye a, sa m ap imajine, pou kesyon referandòm sa a, nan nivo depatman Latibonit, konbyen sektè ki ap pare pou y al patisipe ladan l? Èske gen moun nan Latibonit, amwenske gang yo, reprezantan Leta yo? Tout nèg ki nan gang yo se reprezantan Leta ke yo ye. Ke w dakò, ke w pa dakò, yo se reprezantan Leta. Se Leta k ap aji. Moun k ap mouri nan popilasyon, se pa ti bandi a sapat yo k ap touye yo. Se Leta k ap aji. Tout kote ki gen nèg ki di w se Leta ou se otorite, De ti nèg a sapat pa ka antann yo pou yo di w ke yo mete Leta an dewout. Se Leta ki gen zam legal. Nèg sa yo se zam ilegal ke yo genyen. Kolonn nèg sa yo pa pran fòmasyon pyès kote. Kisa k eksplike y ap defye tout plan ke lapolis fè a? E m dwe konprann ke sa rive, se paske nèg yo, e yo souche dans la primature. Yo souche egalman e nan Vila Dakèy, se pa menm nan Palè Nasyonal, paske nèg yo pa ale la. Nenpòt sa ki ap fèt kòm estrateji pou lapolis rive sou nèg yo, ebyen, gwo towo begle gentan di yo. Tankou nan nivo depatman Latibonit, depi lè pwopagann pou nome delege depatmantal ki la, kòmsi pou on nèg gen kontwòl delegasyon nan nivo depatman Latibonit, Si nèg ki nan delegasyon se pa on nul, se pa on iresponsab ke li ye, se pa on nèg ki konplis, Laprimati di ke li gen task force ki ap frape nan Pòtoprens. Kisa l bay kòm rezilta nan nivo depatman Latibonit? Pou ki rezon Latibonit te, se te Latibonit ki te enterese l pami 10 depatman jewografik peyi a? Pa bliye ke misye, li fè pati sektè prive dè zafè ki gen, ki dekriye nan tout nivo anndan peyi a. Nou pa gen pwoblèm avèk nèg ki gen kòb, nou pa gen pwoblèm avèk nèg ki batay pou konstwi lavi yo ekonomikman avèk diyite. E pa sa, e pa pwoblèm nan sa. Men kounye a fòk nou gade modèl aplikasyon ou politik ke nèg yo ap fè la. Politik de monopòl. Nèg yo mete Latibonit ajenou. Yo mete Latibonit ajenou nan tout nivo. Yo mete gang pou anpeche ke moun yo vakye avèk aktivite yo, pou moun yo fè sa ke yo gen pou yo fè. Yo plonje yon grangou ki ogmante to de delekans jivenil la anplis, ki pèmèt plis jenn gason avèk jenn fanm rantre nan sa ke yo pa ta dwe ye. Leta nan pi wo nivo fèmen zye l li pa di anyen. Ti leta ki nan nivo komin yo, ki nan nivo depatman an, yo fè, yo gen menm konpòtman avèk gwo leta a. Menm avèk les moyens du bord, ou ta ka eseye donk gade kisa ke yo ka poze kòm aksyon. Men non, yo se tchoul. Se yon anbasadè, se yon konseye, ki se yon sekretè deta, ki di moun sa a, monchè, li gen yon zanmi l ki gen alyans avè l, ba l djòb lan, enben, aksyon ke l ap poze, l pa pral poze aksyon ki pral andeyò enterè bòs la. E konpòtman ke l ap gen an p ap an favè nou menm ki nan mitan popilasyon an. Nèg yo vrèman aranje yo pou yo fè l konsa. Yo pral fè nou dè egzijans ke nou p ap menm ka reponn ak yo. Nou bezwen goumen. Nou bezwen batay. Latibonit bezwen reveye l. Latibonit bezwen antann li. Pou n wè kisa ke n dwe fè pou retire n nan sa ke n ye la. Tankou nou gen yon ansanm de ti peyi doutремè ki twouve yo dan la Karayib, de ti peyi non endepandan, ki vin la, ki vin di w monchè, nan sitiyasyon ke w twouve w la, e fòk yo omwen gade yon lòt tranzisyon. Nou konprann? Yo deja prevwa yon lòt tranzisyon. Yon lòt tranzisyon, malgre yo wè yo vin pote sa a ba ou, li pa fè pwa, li pa bay, li pa bay rezilta. Alò, petèt li pa bay rezilta, se pou mwen, se pou ou sanble ke li pa bay rezilta. Men pou yo, misyon ke yo te ba l, yo te ba l ranpli a, san dout li ranpli l. Oke? Li kab ranpli l pou yo. E jodi an, yo di w ke y ap eseye donk gade yon lòt altènativ. Yo pral fè yon lòt bagay. Èske lòt bagay ke yo pral fè a, e momentum ke yo te rate a, y ap aranje yo pou yo rekipere li? Rekiperasyon an l ap fèt nan avantaj nou? Ki gwoup moun ke yo pral pran la? Tout moun ki la yo chode. Di m nan ki pati politik ke yo prale e ki pa nan CPT a. Di m kiyès nan pati politik yo e si l pa la dirèkteman, li pa gen on moun ke l voye. Swa l bay on djòb direktè jeneral, li ba yon djòb minis, li ba yon djòb delege, vis delege. Antouka. Nou se Antèn Zen Nouvèl. Map mande pou abòne pataje like, lè ke ou abòne ou pataje like ou met lajwa nan kèm. Rete la si gen update nap tounen.